Yon istwa vrè, ekri e reyalize pa François Francilus. Demwazèl sa n ap gade la, avèk mennaj li Francky k ap byen pase. Yo t ap fè bèl ti womans, Francky te ofri l yon ti flè, li te kontan, li souri, li anbrase. De 2 mwa depi ke m pa wè Francky. Francky fin fou pou yon fanm. Valè bèl fanm ki gen deyò a, Pou oblije pou fin fou pou yon fanm konsa? Se vre m ka konprann ke se ou k t ap viv avè l, se ou k konnen kòman l dous, kòman l ye, men valè bèl fanm ki gen deyò a, ah non. Francky fin fou mezanmi. Non, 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 non. Non. Antoulèka, mwen gen pou m chèche jwenn a Francky pou m di Francky fò l sispann fè tèt li pase mizè pou yon fanm ki di ke l pa bezwen l. Paske plen fanm deyò a. Yon fanm kite w, w ap jwenn 99 fanm. Oh, oh. On pwoblèm bagay sa ye. M pa ka mete w chita. Ouf, cheri. Di m non, kòman nou pral fè pou nou jere kay la, pou nou jere ti kòb la pou nou pati, en? E ou konnen cheri, mwen m konnen kijan nou ka jere sa. Paske ou konnen travay la pa fasil, paske n ap mete bwa sou do, ou konprann? Paske travay la pa fasil. Paske jesyon e lan ou menm w ap travay, m ap travay. N ap konplete ti kòb nou ansanm pou nou fè vi nou, ou konprann? Paske ou konnen, nou la jiska lamò. Ok? Paske nou p ap kite anyen vin endikape nou, okenn lòt moun ki vle vin mete yon obstak antre nou. Dakò? Ou konnen kounye a nèg deyò yo, e sa y ap fè. Ou renmen m, mwen renmen w. Kòm m pa konn si w renmen m. Ou konnen ou konnen m renmen w. Baby chérie. Oh, oh. Je t'aime. Je t'aime aussi. Ay, ay, ay. Chérie, kò di m sa chérie. Ou wè manyen kè m wè kòman. W ap santi sa kè m di. Hein? Sa w tande kè m di cheri? Hein? Kè w kontan? Ah bon, mon amour. Blòdè pa m. Oh! Hey! Atis! Sitiyasyon. Sa k gen la? Waw! Nou gen lontan nou pa wè wi. Demwazèl, e madanm mwen menm. Woy, gade yon bèl moman k ap pase la. Se e konsa Francky te konn fè l tou wi. An palan de sa, m gen 3 mwa se la depi m ap dèyè Francky. Akonpanye ansanm avèk mwen. E Bondye k voye w la wi. Monchè ban m di w byen, Francky fin fou pou yon demwazèl li te ansanm avè l. Mwen m pa konprann anyen. Li gen rezon wi. Sa w konnen? Li te wè li te gen yon bèl timoun nan men l tou, menm jan ansanm avè w, ou konprann? E de sa m ap pale madanm mwen la wi. E de sa m fenk ap pale l la wi. Epi kounya la li wè demwazèl la vire do ba l, demwazèl la ale. Francky fin fou, m gen plis ke, bon, ou di 3 mwa, m gen plis ke 3 mwa mwen wi. Men m pran nouvèl la lan bouch mesye yo anba. Ou konprann? Nan ka sa, fò nou met tèt nou ansanm pou nou chache Francky, pou nou sove vi Francky. Francky, nou pa ka pèdi zanmi nou. Paske, e nou 3 zanmi ki leve ansanm. Nou 3 brother ki leve ansanm. E nou pa ka, nou pa kite Francky pèdi konsa. Brother pa m. Ou wè menm madanm mwen pran m bay, madanm mwen pa konn abitye mache, e lan kay li konn abitye rete. Ou wè m pran madanm mwen, nou vin sou plas la la, epi n ap chache. Ou konprann? E bon, si se pa Jezi ki voye w, Letènèl ki voye w. Ou konprann? Brother pa m, lè m di w sa frape m non, sa frape m jis nan kè. Paske defwa m pase yon moman, m pa wè Francky, se kòmsi m ta ka di w se yon moun ke m fèt ansanm avè l. M tèlman kòmsi alèz a Francky, m tèlman kòmsi renmen fason Francky, men Francky kite yon demwazèl domine l. Bon, m pa kont li, se li menm ki wè sa ke l vle di a, ou konprann? Paske imajine w byen, se menm jan tou, si bèl timoun sa ta vire do l kite w la, bon, w ap fou. Pa di l bèl, mande sè m pou l bèl. Non, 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 non. Frè pa m, Pokipe, pokipe, pokipe. M ap ba w fon ti chita bò kote l la. Tan, m ap ba w fon ti chita bò kote l la. Non, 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 avanse, avanse, bèl, avanse, ma belle. Bon, ah bon, kòmsi w di m chita. Atansyon! Kòmsi w di m chita, m ap chita, ou. Men limit ou, men limit ou. Non, non, wè, wè, m avanse. M avanse. Mwen se fè m ba w chita bò kote l la la. E paske de Francky n ap pale. Paske ou konnen Francky chè pou nou. Ah non. Paske de Francky n ap pale, fè m ba w chita bò kote l la. Paske devan madanm mwen, m pa gen zanmi. Paske jan w wè Francky fou a, e konsa m ka fou tou. Non men! W ap anraje menm! W ap anraje! Cheri. Ebyen, m byen kontan, m byen kontan, men konsèy ke mwen ka ban nou, m pa ta swete pou sa ki rive Francky a, pou l ta rantre, pou l ta pase nan mitan nou. Madmwazèl, kenbe men mennaj ou di, ou menm tou, kenbe men madanm ou trè di. Paske pou sa k rive Francky a, pou l pa anraje. Ou wè Francky se fou l fou, menm sa anraje w ap anraje ou menm. Tande m ale, m p ap ka rete, m ale. M kontan wi. Se sa, kòmsi m pèdi. Non, m pa kwè sa. Bon, kilè n ap pran kout pou n al dèyè Francky? Paske son bagay, demen se demen n ta sipoze fè sa. Demen se wè pa wè. Kòman travay, kòman fè travay ou? Monchè, m ta prefere ba jou a vag pou m ka al dèyè Francky. Fò n fè sa, fò n fè sa. Anba n ap jwenn li, anba. E m ap priye Bondye moun ki fè Francky fou a pou l egrèt, pou Francky jwenn yon lòt moun pou ranplase ki pou vin 4 fwa pi bon ke jan lòt madanm ke jan l te santi madanm. Ban m di w yon bagay Pyè, se vre, li ka jwenn li, li ka jwenn yon lòt ki ka pi bèl pase l, men Francky te gentan wè yon ki dousè madanm li te genyen, ki sa. Non, men kanmenm. Sa men ofiramezi, dabitid, fin rankontre, lè l fin rankontre avèk li pa dabitid, pa kòmsi youn lanmou youn pou lòt, bon, ou pa janm konnen kòman sa. Li ka vin pi dous ke moun li ka jwenn nan, li ka pi dous ke sa. Egzakteman. A ou sou menw wi. Oh, a monchè. Freo, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou ret sa devan madanm ou non. Non, madanm mwen konnen nou se goul. M lage, m lage, m lage. Gade, wè bebe sa? Wè bebe sa? M kontan wè w wi. Oh, eskize, woy, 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 woy. Mwen m se Pierre Rodelin. Dakò Jocelyne, anchante Jocelyne. Ou gen menm dwa di mwen fè. Oh, m lage, m lage, m ale, m ale, m ale. Se. Ou pa janm pale m de zanmi sa non. Ah zanmi Francky sa cheri e pa fòt mwen bagay sa tèlman ap domine m ki vle di ou wè menm lè m kouche avè w kòmsi m gon bagay toujou ap domine m lè w ap mande pafwa lè w ap mande m konn di m konn di pa manyen m men bagay Francky sa wi k ap domine m cheri m pa konn kòman ou wè m ba w manti Francky ou konprann m pa t janm di w sa vrèman men wa eskize m paske pi bon zanmi m e nou twa k leve ansanm. Men manman w te ka di m sa. Ah cheri cheri gen bagay cheri ou wè m pa prezante w zanmi sa yo paske m pa vle yo pran pou yo pran w lan menm wi cheri ah. Ooh cheri men wa eskize m poutèt sa ou konprann paske ou wè Francky sa sa se kolòn mwen ou konn tande kolòn bon bon pwovèb yo konn di de boul grenn ebyen e sa e sa ki rele de boul grenn se sa m tèlman tolere misye bon anfennkont li plis ke yon frè pou mwen se bon. Ah, ou sonje vye nèg m te di w m te avè l lan man? Ya, m pral kite misye la wi. Ah, misye bagay, nou kòmanse byen epi aprè sa, ah, radòt. Pi di a menn, e lè m kòmanse sou sa, lè bagay la pi dous la, e lè sa misye voye tenten wi menn. Jan m di w la wi menn. M ap fè yon kraze kite sa bay mwen m p ap rete non mwen menm. E pa lè depi zanmi m nan fin pale m de Francky an, mwen pa janm tande Francky non, m ap chèche l m pa janm wè l. Gen moun ki pa konn sa ki bon pou yo non. M ap chèche yon bagay anlè, m jwenn li atè, pou m pa jwenn li, pou m pa pran l. M ap chèche Francky m pa ka jwenn li. E Francky vrèman ap domine lespri m. Kèt menn. M pa vle pou yon lòt fanm gentan pran l. E se nan men m pou ti grenn sa tonbe wi. Paske franchman se nan men m pou l tonbe paske m renmen Francky anpil. Ka m ap kontinye chèche l paske fò m jwenn li avan yon lòt moun pran l. Jodi a m resi jwenn chans mwen. Francky? Wi, se Francky. Ou rekonèt mwen? Kòman w ye? Trè byen. M ap chache w lontan sa wi. Chache m? Wi, m ap chache w. Se Francky, men poukisa w ap chache m konsa? M tande y ap pale de ou, jis m te bezwen w fè sa ansanm avè w bagay sa wi. M gen anpil pou m di w, ok? Se poutèt sa m trè kontan. M panse ann fè pataj nimewo pou n te ka pale plis. De pou n fè mache plis epi pou n te Pa gen pwoblèm nan, se jis ke m nan mache, m pa tèlman renmen mache avèk telefòn, so m ap mete nimewo m nan pou ou. Pa gen pwoblèm. Ooh. Kòman misye vin kontrarye m ye mesye? Misye vin kontrarye m menn. Wè radòt mesye, m a madanm mwen m ap byen pase. Bon m ap byen pase mesye. Epi misye vin mande m pou Francky. Francky sa, l ap pran kou lan menm. L ap pran kou lan menm. Chak fanm li gen, m ap pase men pran yo. Mesye gad pou kiyès misye vin mande m. Kyèt mesye. Sa m ta fè la? E m bay misye randevou pou misye pou n al dèyè Francky. Kòman m fè? M ap blo misye. Lè sa a, randevou sa a pral pou fanm Francky men m ap bay tèt li pwoblèm pou li a. M wè sa m ap fè. M gentan wè sa m ap fè. M gentan wè sa m ap fè. A bon. Pa gen pwoblèm, m gentan wè sa m ap fè. M gentan wè sa m ap fè. M ap blo misye. Lè misye. Pou li m gen anpil may, anpil plan, anpil strateji. Mwen menm mwen vin la, m vin fè flann, m pa vin rate li. Madam Milat, kòman Milat fè lage w lan wout la pou kont ou konsa? Ah li pa la non. Li pa la, li soti epi. Milat, Milat anraje? E pa non! Kriye li bezwen vin kriye. Li bezwen vin kriye menm jan avèk zanmi l lan. Ou konprann? Li bezwen fou. Mwen si m gon timoun nan menm tan ou. Gade, m pral anndan dèyè a fòk ou ta lan pòch mwen. Oh non, tout kote m prale m pa ansanm avèw. Non, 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 deyò a pyeje. Deyò a pyeje, deyò a pyeje. M pa t ap janm lage w ditou, madam Milat. Antouka, madam Milat, mwen kontan wè w anpil wi. M kontan wè w tou wi. Salye Milat pou mwen, ok? Dakò, madam Milat. Ban m di w non. M gen pwen de 3 semèn depi m ap sipliye w pou w renmen ansanm avè m. E poukisa w pa vle sa? Èske se anfòm mwen pa anfòm oubyen m pa byen kanpe? M pa bèl tifi? Di m non, sa m manke ki fè w pa vle renmen ansanm avè m? Sensèman cheri, m pap ba w manti. Si e pou bèl ou bèl. Ou bèl, ou anfòm. Men bagay yo konplike anpil, bagay yo anpil. M pral di w. Ou wè menm jan w ap sipliye m nan, m raple m gen yon patnè m. Misye t ap viv nan peyi etranje, li te pou kont li. Men nan zòn kote ke l rete yo, majorite fi yo kòmsi pa bon. Ok, an bon kreyòl, tout se bouzen. Sa m vle di w la, misye pa t vle pou l al pran maladi. Èzi l pa t ka annafè avèk jan de moun sa yo. Misye fè prè de 1 an, li ap viv nan kay pou kont li. Imajine w yon gason k ap viv nan kay pou kont li, san fi. E chaje fi nan zòn kote ke l ap viv la. Dèfwa pou l distrè l, se li mastibe. An bon kreyòl, sa yo rele bat laponyèt la. Sa di pou l satisfè tèt li. Li te tèlman konn fè sa twòp, li vin gen yon lè, li vin gen yon tèt fè mal. Bon, sa m vle di w la? Li vin gen yon tèt fè mal. Kounya lè l al ka doktè, doktè mande l pou li kanpe sou bagay sa. Obliga, fòk li, li se yon moun kòmsi ki soufri strès, fòk li gen yon fi. Ok. Nan pale, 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 li te gen yon mennaj Ayiti. Men lè yo Ayiti, fi a te Ayiti kòmsi li te anfòm alèz, alèz. Konn tande alèz? Alèz. E kòmsi m te ka di yo ap viv nan kay pou jan kòmsi ke yo alèz. Tout tan, imajine w, moun nan a long distans, li pa soufri pou lanmou. Li di pou montre w kòmsi li te gen bèl vi. Ok, li pa fè ni 1 ni 2, li jis antre demwazèl la. Demwazèl la antre. Li pa pran anpil tan. Li fiyanse. Men yo ap viv byen, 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 byen. Misye pa gen pwoblèm sèks menm. Epi, li fiyanse avèk demwazèl la, tou sa. Aprè maryaj, ou konn kisa ki vin pase? Demwazèl sa, imajine w kòmsi li nan kay la, e kòmsi li pa t nan kay la. Lè pou patnè a dòmi, se fim pòno oblije ap gade, l ap mastibe. Li pa ka fè sèks avèk fi a. Fi a se lè l vle, lè lide l di l, li fè yon ti bagay ansanm avè l. Èske w konprann sa sa vle di? Pou w marye, ou jèn, ou gen madanm ou nan kay. Defwa fi a konn menm voye l kòmsi li ka di pou l al chache fanm deyò, èske se pou sèks kòmsi ke li te marye, pou sa l pa al chache yon bouzen. Mesye konprann? Sa rive misye fè sa plizyè fwa, l al chache fi deyò, podyab, li pa yon moun kòmsi ki abitye nan vagabondaj, kòmsi lè l avè w, li avè w nèt. Ebyen se pou rezon sa ki fè m pa vle al entegre nan jan de relasyon sa yo, paske pou jan misye t ap byen viv, demwazèl la fin marye, fin fè tout bagay sa yo, sa vle di w la li vin nan eta sa, ebyen se sa ke mwen pè a. Epi tou dènyè mennaj ke m te genyen an, nou te alèz anpil, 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 britsoukou, just li kite m pa menm konn pouki. Èske w sa m vle di w la? Se tout bagay sa yo ki ap domine m, ki fè m pè, ki fè m pa vle reponn ou. M espere ke ou ka konprann mwen. M tande tout sa w di yo, wi, m tande tout sa w di yo. Men, tout moun se moun, men tout moun pa menm. Eseye konprann mwen, m la pou m geri tout maladi w yo, tout sa w t ap soufri yo, sa lòt fanm te fè w pase, mwen m pa la pou m fè w soufri, jis mwen la pou m geri w, jis ban m chans la, m pwomèt ou sa ke sa p ap janm, p ap gen ankenn, m p ap janm fè w anyen ki pou deranje w. Cheri, jis fè m konfyans, bagay la se jis chans lanmou li ye, m pral montre w ke lanmou egziste, m vle pou fè m konfyans ok. Pa gen pwoblèm cheri, so m tande w, m eseye konprann ou, so m ap jis bay lanmou yon chans yon dènye fwa, men silvouplè pwomèt mwen ke ou pa pral fè m pi mal ke tout lòt medam ki pase deja yo. Non, sa pap fèt. Paske m vrèman renmen w, m pa ta vle fè w soufri, ok? Ok. Baby. Manmi. M pa ka konprann ou non. Èske ou pa gen lòt tifi sou kote fò m pa konprann ou? Oh manmi cheri, sa m di konsa cheri? Kòman fèt ou gen kouvri yon bagay cheri? Non mwen m pa konprann ou, mwen m pa ka konprann ou fò m pran ou. Cheri, men sèl ou m gen bebe. Ke m montre w yon bagay cheri. Ou fè sa? Oh ti flè pa m nan. Oh yon sèl ti flè pa m nan. Yon grenn flè. So m pa bezwen de flè cheri. M pa bezwen de flè. Ki ban m sa. Ou ban m tout sa ke m gen bezwen. Kiyès flè mwen wè nan lari a, m pa bezwen. Kiyès moun mwen wè nan lari a. Ban m tou cheri. Ou konnen lanvi a pi enpòtan pou mwen. Apre ou pa gen lòt bagay cheri. Sa k pase? Èske ou pa wè yo met anndan kay e madanm kay mwen tout bagay ou menm? Apre sa kiyès moun ki pi enpòtan pase m? E ou pi enpòtan cheri. Pi devan piga gen pale. Cheri. Ou pa sot nan yon tripotay lanmou. Mwen pa konnen anpil moun ki gade se fwaye nou yo ki ta renmen kraze. Non, m pa konn jalouzi m ap bon mwen kanmenm. Cheri, poukisa w di sa? Wi, poukisa w di tout sa? Ou pa fè m konfyans ankò? Se pa sa, men m vle mande w. Dènye tan m pa konprann ou menm, m pa konprann ou. Cheri, kòman w pa konprann mwen? Tout sa w vle, tout sa w bezwen m ba ou. M rantre nan kay mwen bonè. Sof m al travay mwen. Sa w bezwen ankò cheri? Ki pa mwen. Cheri, pi bon, an tripotay nan men moun nan lari yo, moun nan lari yo. E se sa k mache fè, kraze fwaye nou. M p ap pran tripotay. Kraze fwaye de moun, de moun, de moun ki damou. Non men m pa konprann ou. Pa ba tèt ou pwoblèm cheri. Pa ba tèt ou. M santi w pa alèz menm gason. Èske w konn kite m bagay sa yo toujou paske m pa konprann ou. M pa konprann. Bon, sensèman, dèfwa wi, dèfwa non. Ou konnen m renmen w anpil so m pa ka ba w manti. Sa m di la, men m panse nan yon ti kout tan sa ap chanje. Plis m bezwen plis atansyon nan men w. Kenbe la. santi m gon rekonfò. Ou santi w byen? M santi m konfòtab. Mwen menm tou m santi m byen. Ok. Men silvouplè, ou pwomèt mwen, nenpòt sa k ta rive, ke m p ap janm kite w. Mwen menm m pwomèt ou sa. Ok. Mèsi. Misye a nèk poze an solo men, sa k ap fèt menm pa Gade dyaspora mesye ki rantre mesye. Ah, monchè, kote m fèk vin isi a la menm, monchè, m just bezwen zanmi bagay sa yo, pa gen zanmi menm. E se ti mache m ap fè la menm, si m pa jwenn yon moun m rekonèt wi menm. Monchè, m kontan, m kontan sou wout la, sa k fè menm, sa w regle menm, sa w fè menm. Nou poze nou menm, nou poze nou, ou konnen yon sèl zanmi m te genyen, li pa lòt. Ok. An palan de patnè Francky. Francky, li pa lòt. Istwa long brother. Bon, gade anpil istwa. Menm lè li long, men ou ka ban m yon ti bout men sa k pase, ou ka ban m yon ti bout. Sa k pase? Misye gon madanm menm, pandan ou konnen bon zanmi pas misye m ye, m al lakay misye pandan m ap pede ale, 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 madanm misye wè m li sezi. M fè l. An men pa gen lechwa non men e sa misye fè? Misye tou kite fanm nan? Depi lè sa misye tou fou, m pa konnen men, y ap chache misye yo pa ka wè misye. Kounye a tout sa fanm mwen lakay mwen. Mezanmi! Anbyen yes. Ou konnen, ou konnen, m gen bon madanm. Ok. Ou konnen m gen bon madanm epi anplis ankò plis madanm misye a tou anfennkont. Men e fi a menm kòmsi kote l èske l ansanm avèk ou oubyen tou li pati ou pa konn anyen de li? Li la monchè, li la, li la, li avè m, li avè m. Men e misye menm èske ou pa gen kontwòl misye bagay sa yo? Èske fi a pa di w si l gen kontwòl misye bagay sa yo? Non, ah depi lè misye, depi lè manzè kite, sak pase? Manzè ap mal viv avèk. Kounya la menm. Si m di w baz, bagay yo anpil. Bagay yo anpil kolonn. M gen 5 fanm an total. Ah ou gen 5 epi moun pa gen youn menm? Ah monchè ou ta jere patnè w monchè, ou ta, ou pa patnè m vre menn. Ou gen 5 wi. Kilè w rantre? M ap fè, bon, kanmenm m ba w rezon. Men kanmenm depi jodi a nou tou patnè, nou tou rankontre paske sa fè lontan nou pa janm wè menn. Monchè, m pa konnen si w gen 5, se nan sa w gen w ap pase kèk grenn oubyen tou si se lòt w ap fè pou mwen. M pa ka pase w non men, m pa ka pase w paske lan ka sa yo k pral chache. Ou renmen tout? M renmen tout. A men ou konnen m fèk vini, w ap ede m chèche, w ap ede m chèche. Gen youn, nèg sa deja mouri paske men menm. W ap gen jès e pale ansanm avèk li, jès viv sensè ansanm avèk sa w renmen an, ou gentan konnen fò w gen youn pèsonèl. A bon non l, li rele Altagracia. Atansyon. Ok, depi mwen Altagracia nan wout, envite. Pa en chomè. Men kounye a ou pral ede m chèche. Paske ou konnen nèg fèk vini menn e m pa vle bagay sa yo pou. Yo, yo, yo! M gen lontan menn so m pa konnen menn. Mèt zòn nan la e mwen k ap jere ou konprann? Poze w. M ap chache yon ti grenn pou ou, trankil. Li deja nan menm. A monchè depi. Pa depi lontan m konnen depi w pale ou pale verite menn. Gade. Anben, m ap tann wi. Se mwen ki di w pa gen pwoblèm ok, m ap jere yon ti grenn pou ou ok menn. Ok. M ap tcheke w pita. Ebyen ok. Dakò? Ya, ya. Ok kolòn mwen. Dakò. Mennaj mwen ditou non m pa konprann li. M wè l chanje ansanm avè m. E anplis lè m ap lave boksè l, m jwenn gras sperm nan boksè l. M pa konprann li ditou ditou m pa konprann li. Anpil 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 deswa m kouche m pa ka dòmi akoz de bagay sa. M ap domine anpil anpil anpil. Li genlè gen lòt fanm, m pa ka konprann li ditou. Men antouka m ap swiv pou m wè, pou m wè sa k ap vini an, m ap swiv pou m wè. Nèvan, ou renmen moun nan epi l ap fè w fè tenten. Ou renmen moun nan wi, epi li menm li pa konn sa li menm. Pou li m gen anpil may, anpil plan, anpil strateji. Mwen menm mwen vin la, m vin fè flann, m pa vin rate li. Misyon m se pou m ba l, se pou m ba l, se pou m flanbe li. Paske m renmen jan l shake bouda l, jan li mate li. Flanbe, woy, ti fanm sa banm pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa banm pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi. li, fè l tòtòt, fè l vale li. Ba l plezi, fè janm li. Ou te renmen aktivite a? Wi, m te renmen. Trè byen. Pase lòt semèn, m ap mennen w lòt bò a, epi w ap konn kòb ki pi di pou ou. Epi apre yon ti tan, dja, tout bagay chanje. Se sa m pa t ba w manti, m santi m alèz, m santi m ap viv, m santi m chak ou te pwomèt mwen lan, ou se premye moun kòmsi ki fè m yon pwomès ki kenbe l avè m. M pran tan m pou m ap gade w, pou m admire w. Waw, ou gon ti souri, anfen, epi ti bouch ou, waw. M alèz. Apa sa, konbyen moun ou t ye avèk ou sa deja? Sèl ou. Men m santi m ap viv. Fè m santi m gon rekonfò lè m avè. Nou alèz la. Èske ou ta renmen di m konbyen timoun ou ta sipoze genyen? Ay! Mwen m ap fè yon sèl pitit. E ou menm? M toujou tande granmoun lontan di w lè w gen yon grenn alimèt, ou pase l, depi van pase, li pran, li etenn. Ou pa wè ankò, mwen m ta sipoze gen de. De ki pitit ou renmen? M renmen tou de, m renmen fi, m renmen gason. Si m ta fè de pitit, de tifi. M pa renmen ti gason. M ap fè m fache avè w. Ti gason prazon, rat. Mwen m bezwen yon fi, yon gason. Mwen de tifi. Ou pral fè avèk yon lòt, men mwen se pa avè m. Li pa pwoblèm non. Si m fè avè yon lòt, m ap fè de tifi. W ap fè de tifi? Wi cheri. Kòman? Jan m jalou? Mwen menm, non cheri. M ap fè de tifi. Si w pa dakò pou m fè de tifi, menm si m pran yon lòt. E w pa reponn? Ou panse moun sa ki pa reponn lan li ka siye kaj ou sa? Sa li gen li pap kapab, e yon gason li ye? M ap di w byen cheri. Ou wè pou ou, m ap fè tout sakrifis. M ap fè tout sakrifis. Men tenten, kaka voye. Lanmò vini, asèpte. E si se ou k mouri? Yonn nan yo. Ah. Ah bon. Mwen m di w m bezwen yon tifi, yon ti gason. E ni m pa fè l avèk ni de ni twa, avèk avè w sèlman. Mwen, m bezwen de tifi. De pitit fi si an ka. M ka fè de si an ka wi, men se yonn. Lè m gen kòb, m gen mwayen, sa ka rive m fè yon lòt. Kòm ou bezwen, e nou renmen piti, jis sa rive la, m pa gen pwoblèm pou m fè de pitit, men se de tifi, m pa bezwen ti gason, mwen menm. Jan tifi yo pa bon non, bon mwen. Fò m ta gen yon tifi men, e reziyasyon wi. E ti gason? Gason wi. Gason pa konn se li k poto mitan. Tèt chaje. Gason? Gason e li k poto mitan. Depi m tonbe atè m pa renmen ti gason. Manman w pa fè ti gason? Manman m fè ti gason. Men se yon sèl. Manman m gen nou 7, men se yon sèl gason. 5 fi. E n ap lite ak manmi, ou wè sa byen. Kisa w wè ti gason itil li? Anyen. Ebyen, se lè gen yon pwoblèm wi pou wè kote ti gason itil. Ti gason. Pa yon ti gason. Depi w gen ti gason nan ras ou, okenn moun pa ka fè frekan ansanm avè w, paske yo deja konnen w gen yon gason la. Depi gen yon moun ki ta panse fè yon bagay mal. E ou sa itil pa ou? Oh! Cheri, pa di sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou si! Bon m wè w ap bay manti. Pa fè sa cheri. Ok, m ba w gen. Fanmi mwen. M ba w gen. Ou konnen m renmen w. Je t'aime. Ay. Ti fanm sa banm pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy. Ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy. Ti fanm sa banm pwoblèm, m anvi flanbe. Se boul patnè m, boul grenn mwen wi menn. Oh, men pa gen Ann ale, ann ale papa. Bagay serye menn. Sa gen la big patnè m? Shit! 2 semèn depi m pa wè w menn, sa k gen menn, ou ke pati menn? Ça va la madame? Bien? Sa k gen menn? Ou wè m vin la, m pa menm, mezanmi. Ah, bliye mwen. Kòman w ye? Oh, nou la, nou la. Tout fanmi yo anfòm e bò kote pa w? Pa twò pli mal, non, pa la gras a Dye. Depi m wè nou la, sa se zanmi m. Ok. Mwen menm fè kantre nan peyi a. Zanmi. Sa e kolòn pa nou. Kolòn pa nou, kolòn pa nou. Kolòn pa nou. Depi se moun ki avanse, kolòn pa nou. Depi w wè m, e kòmsi. Se li menm. Ou wè Willy. Depi w wè m, ou wè Willy. Depi w wè m, ou wè Willy. Sa e papa pitit. Ou konprann? Mwen menm se papa pitit. Mwen di m antre nan fanmi an antouka. Ah monchè. Ah monchè. Dakò. Ok. Gason sèl nou ye baz, ou konprann? Depi w wè l menn, sa se madanm li, lè w wè l nan lari, ba l big respè mwen. Envite l. Ah, envite l! Pa gen pwoblèm. Envite l, ou konnen. Paske ou konnen m fèk vini, se mwen nou ki pou ban m tout enfòmasyon de depi m di w envite l, envite l, paske ou konnen m di w e mwen ki envite l. Ok, pa gen pwoblèm. Misye frajil pou li anpil. Ki pa sansib pou fwomaj yo? Non, gen pen, gen ki pa konn sa k lan men yo a. Èske w konprann? Yo toujou ap neglije, men sa k sansib pou li, pou fwomaj la sansib, men sa k pa sansib la pa sansib, bagay la e konsa l ye. Imajine w, mwen menm, si m ta gen yon pen nan men m, m gen fwomaj, fò m renmen fwomaj la pou pen an kanmenm. Men si li se madanm li li ye, fò l chwazi renmen l. Fò l jalou pou li. Se pa tout, ke vle di, gen moun se pou li madanm li te bagay, gen li, gen moun tou, sa pa anyen, ou konprann. Men li menm menm, bò kot ti afè sa, l frajil anpil. Se pa yon pwoblèm paske ou konnen m fèk vini, depi nou ban m yon modòd, fò m asepte a tout sa nou di m. M pa kache di w, m pa kache di w zanmi pa m. Ou wè pou ti madanm mwen? Ok. Ou prè pou m fè l tout sa l vle. Se sa l ye, se sa l ye, se sa l ye. Bren yo la. Pandan m ap montre misye, ou konnen misye fenk rantre lan vil la la. Ou konprann, e kilè sa misye pran avyon, misye vin la avan. Epi pandan m ap montre misye tout zòn nan, ou konprann, m ap mache avèk misye. Ou wè zòn nan bèl anpil wi. E gen de kote, e gen de kote m poko montre misye. Ou konnen fò m mache, m montre l tout, epi m montre l, ou konnen, pou m montre zanmi m, pou m montre l tout moun ke l pa t konnen. Èske w konprann sa m di w la? E ou konnen m pa ka montre nou tout kote yon sèl jou tou. E m pa ka montre. Ou konprann? Afè m te fè mache avè l, men jodi a ankò m ap refè mache avè l. Men, si w wè l tou pase ou konnen. Yes. M pa ka chita. Depi w wè l tou, se mwen, se ou. Kolòn pa m. Kolòn pa w. Kolòn pa m. Mache avèk misye. Yeah. Montre misye tout kote ou konnen genyen. Menm ke w, èske w tande? Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm depi w pa wè m. Depi mwen avè l, e kòmsi se te ou menm. Se te mwen. That's it. Èske w ok? Ok. Ou ok? Ok. Nou pa. Menm madanm misye tou. Gade. Non, ou gentan di m envite. Ah, e sa m ap di w. Ou konnen mwen m pa moun ki cho, m pa moun ki cho, di m envite. Kòm, wè e gran timoun ou yo konnen pase e nou k zanmi w, madanm misye pa zanmi w. Alèz. Alèz. Èske w tande? Bagay gason ret an gason. Ah, pase te gon bagay ki te rive m. Ou pa renmen pou l ta rive m tou. M pa renmen pou l ta rive w. Ok? Alèz. Sa e konsèy granmoun wi. Ok. Paske ou konnen ou poko konn vil la. Bay moun, paske ou poko konn vil la. Lè ou konn vil la, ok. Men ou konnen ou poko konn vil la. Sa e, sa e Willy. Sa e. Eh? Kolòn. M pa la, m pa kenbe w twòp non men. Ok men. Ban m al bay misye respè. Cheri m nan. Dakò? E yon lòt fwa. Dakò, yon lòt fwa. N ap kontre ankò. Ya. Dakò, madanm? Dakò. Wi, yon lòt fwa. Dakò. Cheri, Kongo a fenk vini, li gentan bezwen fè. Sa vle di la yon jalou wap fè la? Jalou? Wadi son melo. Oh. Fanm nan yon bèl bout kola. Met men nan tèt, mwen le kòman. Dominikèn, mwen ayisyèn, fanm yo bèl, gade. Oh ma chérie, kòman w ye bebe? M anfòm e ou menm? M anfòm e ou menm, kòman w ye? Mwen la wi pitit, mwen la pitit, mwen la. Bon wap fè bèl non. Ki bò sa pitit? Bagay yo bèl nan men w, ta mete w kontan. Wi pitit, yon ti mennaj mwen gen la pitit, m tèlman damou nèg sa pitit anfen. E vre? Ebyen wap byen pase pitit. M tèlman damou nèg sa pitit anfen. Depi m dòmi m wè nèg la k dòmi. Oh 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 men èske nèg la damou tou? Wi m kwè sa li damou. E vre, fò pridan cheri paske w konnen nèg nan Sendomeng se mato yo ye, fò w veye w wi. Ah wi m renmen nèg la, m pa kwè l ap ban m mato, e li renmen m tou. E vre, pale m enpe de nèg sa non. Sa pitit mwen yon bon ti bagay. Yon bon ti bagay pitit. Mache nèg la, souri nèg la anfen. Oh oh! Hey! Kote w jwenn tèt nèg sa pitit? Pitit, mwen ale m jwenn li isi. Hey, bagay malè. Tann dat m pa wè w se bèl bagay sa yo w ap regle? Kilè sa pitit? M te kontan wè w wi. M kontan wè w tou wi cheri. Lòt semèn nan fò w envite m pou maryaj la. Fò pridan wi, paske fanm Sendomeng yo pa vle wè bo ti gason non pitit. Ah, m pa okipe l, m kwè nèg la renmen m, m pa kwè l ap twonpe m, m kwè sa, li renmen m. Bon, ou panse w ka jere l? M ap jere l, e m ba l love pou l pa twonpe m. Ebyen fò w veye w wi ma chérie. M kontan wè w. M byen dakò cheri, m kontan wè w byen. Pa gen pwoblèm, m ap wè w ankò. Dakò. M antre nan klèb dominikèn, m wè ayisyèn, fanm yo bèl, gade bouda, gwo manmèl, souke kounya pou mwen wè l, baby vin la pou nou fè l, ban m on chicha, de boutèy, depi mwen la gen lòbèy, nan vip a m ap fè krèy. Yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chawa, pòch mwen. E pa depi lè m soti nan bar la avèk Francky, m pa janm tande l menm ditou. M pa konn sa k pase l, si se pa kèk malè ki rive l oswa si se pa sou l te. M pa janm tande l non. Sa k dwe fè sa? M bay zanmi l yo pou mwen, m pral tcheke la mwen pou m wè si m pa wè l paske m gen kèk jou m pa wè l. Ban m tou al fè sa non. Mwen la m poze wi. M wè w kanpe la jis pou yon moun mwen t ap mande w wi. M sonje lè wi m sonje lè m te al nan m t al nan bar pi ba a. M sonje m te wè w nan bar lan. Ok m te anba a. Wi m te m sonje m te wè w nan bar lan. Kounye a jis m pa konnen si w rekonèt yon ti patnè ki rele Francky si w te wè l nan bar m pa konnen si se zanmi w li ye. Paske nou te nan bar la m pa konnen si li te pale ansanm avè w si w te. Yes, m pa rekonèt moun konsa. Sa vle di m gen kòmsi plizyè moun kòmsi ki te salye m. Chita sou menm tab ansanm avè m nan bar la. Epi tou m sonje m te wè w tou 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 pre non dèyè nou an. Jan w fè pa sonje l? Yes, mwen te la, men mwen pa sonje. Ou konnen yes mwen pa tou pou bagay konsa paske men ki an fè li mennaj ou anpi ki pyès bezwen anpi se mwen mande enfòmasyon de li menm. Wi, paske depi lè nou sot nan bar la m pa tande l, m pa tande l, m pa konnen si aksidan l fè oswa si e bwè l bwè, m pa konnen. Bon, pa fin met aksidan, pa fin met aksidan, men èske ou rele l ou pa jwenn li? M rele l m pa jwenn li, sa rele m rele m pa jwenn li, sa fè. Telefòn li gen dwa dichaj, men èske ou pa gen lòt zanmi l kòmsi te kapab rele pou mande pou li? M al nan baz li la, m pa jwenn li. Kounye a la, e pandan m ap pase la, m di bon, kounye a m te wè w epi tou m di ban m mande w paske li ka konn pale ansanm avè w epi m pa konnen, se sa k fè m te Sa ka rive m pa kwè se yon pwoblèm li genyen. Sa ka rive telefòn li gen dwa dichaj oubyen tou telefòn li gen dwa gen yon pwoblèm ki fè ke ou kapab rele w. Men just ou kapab pran ti pasyans toujou, e just an atandan li rele w. Sa ka rive. Dakò? Paske mwen se mennaj ou li ye kanmenm, menm lè ou ta rele l ou pa jwenn li, mwen si pran yon de twa jou kanmenm paske se yè, sa ka rive telefòn nan gen dwa dichaj oubyen tou pa gen kouran. Just pran ti pasyans, M panse l ap rele w kanmenm. Mwen enkyè kanmenm paske ou konnen mennaj mwen fò m enkyè bagay sa yo. Bon, sa w di a m konprann, m konprann sa. Men just pa tèlman mete espri kòmsi se yon bagay ki rive l. Dakò? Sa ka rive tou li gen dwa te bwè twòp epi lè l rive lakay li, li sou. Paske ou gen dwa fin bwè la, ou pa sou men pou rive lakay ou, ou wè menm kabann nan ap vire ansanm avèk ou, gen si ou pa ka leve byen. Byen si ou ka pran yon ti pasyans an atandan tann li rele w. Dakò? Dakò, m pa gen pwoblèm non. Ebyen m kontan wè w tou wi, m kontan wè w. Yon lòt fwa? Anhan, yon lòt fwa, dakò. Dakò demwazèl. Gen nan men li. Anpi tou, l ap kite l pase yon seri de tray. Monchè, sa fè yo di kote ki gen vyann pa gen kouto a. Paske depi m gen lajan m fò m jwi lavi m pran plezi mwen Pete bèl boutèy bwè gwòg pran tout feeling mwen Fè bet yo kreke konsa m di w mwen ere Fucked up. Oh! Ou twouve l posib pou w ap mache epi tèt ou atè w nan yon telefòn? Gad kòman mesye a frape mwen. Avèk yon gran eskiz. Pa fòt mwen cheri. So, m ap mache, m distrè, yon ti jwèt m ap jwe nan telefòn. W ap mache nan lari pou distrè konsa? Ey, bebe, gade. Si se pa Bondye ki te voye m frape avè w, m ri Letènèl. Kwa? Si se pa Bondye li Ou serye? Serye. Pandan w manke lage m atè a la epi w ap di se Bondye ki voye w pou vin frape m? Cheri, gade wè, m lan telefòn nan, m gon presantiman ke m ap frape w. Ebyen ok, pwochèn fwa pridan ok. Anmwey, ou ka ban m yon chans silvouplè? Chans pou kisa? Silvouplè, pou yon lòt fwa m te ka frape ankò, pou m te ka kwaze ankò yon lòt fwa, èske m ka gen kòdone tout sa? Non, ou p ap kapab. Oh my God. Mezanmi, rete cheri. zòn nan m abite a. Poukisa? Pwochèn fwa pou w ka vin a machin pou frape m? Cheri, sa pa pou di. E pa, ou panse mwen ki frape w? Se kè m ki frape w la. Kè w? Kè m ki frape w. Oh, ki kote kè w ye menm? Cheri, wè sa. Pwochèn fwa fò w fè atansyon pou machin pa kraze kè w. Cheri, m ta renmen w, m ta renmen, gade m ta renmen w met men w la pou mwen. Silvouplè, mesye. Cheri, ou genlè brit. Si m te brit, se pa konsa m t ap reyaji. Ou kenbe ta pale konsa cheri. Brit. Vrèman, ou serye? Silvouplè, silvouplè, èske m mèt met ajenou nan pye w just pou w ka ban m kòd la silvouplè? M ka rankontre yon lòt fwa paske m anvi, e pa la m anvi rankontre avè w. So m anvi nou chita, n al chita yon kote, nou pale. E pa mwen, se kè m. Se sa kè m di. E pa mwen ka, frè m ap di w, e pa mwen ki di w, se kè m k ap pale. M pa konn pou ki rezon kè m di sa l ap di. Di sa l ap di a la. Kanmenm, gen anpil bagay dèyè. Anpil bagay. Paske gen anpil bagay m ta renmen pa fè ankò. M ta renmen konn plis de ou menm, plis konn kiyès ou ye, m ta renmen konn plis de ou menm. Paske mwen menm, daprè mwen, mwen se yon zanj ki pran kòb la. Hum! Kounye a w ap flate m. Se, m pa bezwen flate w. Se sa l ye. Se sa l ye. Pou gen yon zanj konsa kanpe, ki kanpe devan m la, jis m ta renmen toujou kenbe kontak ansanm avè w. Ok. Fè sa. Mèsi anpil. W ap fè mal ou menm? Non. Sa va. Sa va. M t ap fè yon gwo erè wi. Non pa m, se yon milat pa jwèt. Landy. Ok, Landy, anchante Landy. Ok. Pwochèn fwa pridan. M ap fè pridan. So, padone m pou sa, sonje m di w byen, se kè m ki frape w, e pa mwen ki frape w. Se kè m ki frape w. Ok. Dakò? Ciao. Ciao. Pou mwen, gouye sou mwen, ban m manyen, aprè pou m al limen w, fè sa w vle. Sa e pa milat? Manmi. Ah, manmi. Manmi. Manmi kisa? Jodi a fè 3 jou ou pa tou kite m nan kay pou kont mwen kounye a ap vin di manmi kote w te ye? Cheri, bon m kontan wè, gad kòman m anvi wè, gad kòman m Kontan wè, ou kontan wè m pandan se tan te fè 3 jou deyò? Cheri, se kay manman m te pase, cheri kay manman m te ale ti bebe. Ou pa t gen telefòn nan men w pou te rele m pou te di m ou t ap pase kay manman w? W al fè 3 jou e pou te ret kay manman w nèt, e pou te ret kay manman w nèt. M pa t gen telefòn, E pou te ret kay manman w, ou pa t gen entènèt. Se sèlman pa mwayen entènèt ou te ka pale ansanm avè m. Manman w pa t gen telefòn, sè w yo pa t gen telefòn. Kounye a pitit. Ou pa konn tout moun nan kay la e kominis yo ye? Tout moun nan kay la e kominis. Ban m vag, ban m vag, ban m vag. Non, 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 non. Bon, ou konnen, manmi kisa? Anben cheri, non, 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 non. Ou wè fanm ou sot lakay li a, menm chemen ou te pran pou te vin la, mèt pran menm chemen sa pou ou retounen lakay li, tande. Ale, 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 non, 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 non. Dayè, ou gentan fè 3 jou m gentan dezabitye avè w, ou mèt tounen, ou mèt tounen, ou mèt tounen. M pa bezwen w. Al jwenn fanm ou te avè l la, ou mèt al, al jwenn li, al jwenn li. Ou bliye jan konn ap di milat cheri, jan ap di lala. La, la, pa gen lala ankò. Ou wè pandan 3 jou sa, lala sa siprime. Cheri, pi lè jwe w ap jwe, ou konn bagay ou pa gen jwèt ladan, cheri, pi lè jwe w ap jwe. Jwe? Ou fè 3 jou deyò, panse m ta pa jwe avè w? Bon, se, ou konnen pi lè jwe w ap jwe, cheri. Eben, e de timoun nou ye, e de timoun nou ye. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale ansanm. Cheri, ann ale sa la. Nou pa gen pou nou di sa la. Ou wè, dènye fwa, dènye fwa m ba w chans. Wè si w fè sa ankò, cheri, e pa pou mwen. E pa pou mwen. Wè, depi w pati ankò, ou mèt tou rete, ou pa bezwen retounen. Ou konnen, la, cheri. M be ok. Gade bouda, gwo manmèl, souke kounya pou mwen wèl, baby vin la pou nou fèl, ban m on chicha, de boutèy, depi mwen la, gen lòbèy, nan VIP a map fè krèy. Yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chawa, pòch mwen byen ranpli pou sa. Yo di m son dejwe kounya, depi m la fò m fè chawa, pòch mwen byen ranpli pou sa. Souke l pou mwen, gouye sou mwen, ban m manyen, aprè pou m al limen w. Gade bouda, gwo manmèl, souke kounya pou mwen wèl. Frèt. Yon ti grenn lòt bò a, m pral rive sou li. Bèl ti gason, wi. Bonswa. Bonswa. M anfòm wi, e ou menm? Trè byen gras a Dye. M ka fè yon ti chita bò kote w la, sa p ap deranje w? Sa pa deranje, ou ka chita. Kòman w ye? Sa w gen la m wè w chita, ou pou kò w. Bon, sa m te ka di a menm? Menm si m ta di w tou, ou p ap ka ede m. Mwen, m pa kwè ke w ap ka ede m. So, ou ka pale, petèt m te ka ede w. Kòm ou ensiste, ban m di w. M se yon moun ki pa gen zanmi, pou mete w alèz, m pa fè zanmi konfyans. Menm, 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 menm. Ok, so, m te gen yon patnè m, bon, e konsa m rete m wè m pa janm wè l, m pa janm tande l. Ok, sa se youn nan pwoblèm mwen, paske m te alèz avèk misye anpil anpil. Tout trip mwen, tout bagay mwen nèt se avè l ke m te konn fè l. Donk nou te kolòn? Ya, nou te bon kolòn anpil, anpil, anpil. Epi tou, mwen te gen yon mennaj tou. Ok, konsa m rete tou. Depi lè m pa wè patnè m nan, m pa janm wè l tou. Sa m vle di la, se tankou de moun sa yo, kòm si m ta di yo jis disparèt. E moun sa yo te vrèman enpòtan nan vi m. Ok, m gen yon strès ki vrèman ap domine m anpil, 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 anpil. M ale kay doktè, doktè di m fòk mwen rilakse m, tou sa, so, imajine w rilakse m a kiyès? Pou kò m? Non. M pa gen zanmi. E mennaj mwen ki te tout zanmi m avèk patnè m nan. De moun sa yo disparèt. Ou ka eseye konprann. Sa di se tout pwoblèm mwen sa. Se sa k fè ke m te di w ke ou p ap ka ede m. Sa k di w m pa ka ede w? Ou serye? Ou panse ke ou ka ede m? Sa k pou di w m pa ka ede w? Èske ou panse ke ou ka ede m vrèman? M panse m ka ede w. E ou pa konnen kote yo ale, kot mennaj ou a fè a, ou pa janm jwenn kontak yo? Disparèt. Ou wè m ap kouri sou 5 mwa la. 5 mwa depi m pa wè l. E l avèk zanmi w lan Jere, kot sa w pa ka konprann lan? Ou serye? Zanmi m nan kòlèg mwen anpil, nou tankou frè, li p ap janm ka pran mennaj mwen. Li pati a zanmi w lan. Serye? M fè mennaj mwen konfyans, mennaj mwen an kòmsi li pa yon pit, li pa pral renmen avèk zanmi m, e zanmi m nan tou pa pral pran mennaj mwen. E sa w panse? E kòman w fè di bagay sa? Ou se fi. Non, e paske m se fi ki fè m di w sa. Ou konprann sa m di w la? Si w gen yon zanmi w, li pati, ou pa wè mennaj ou. Ou konprann sa m di w la? Toulède disparèt nan menm tan. Toulède disparèt an menm tan. Kèt, ou vin ban mwen yon lòt panse la kounya. Èske ou panse yo bon zanmi w kòmsi nou leve nan menm katye, bon kolòn nou ka fè yon jan de bagay konsa vrèman vre? Depi l renmen mennaj ou a. Kèt. Mennaj la nan kòmanse moun met moun. Padon cheri, ou gen pwoblèm w ap fè m ri. Non se wè la, depi sou 5 mwa, premye fwa m fè yon ti serye. An pasan, non pa m se Francky. Non pa m se Sandy. Sandy, waw. Yon joli prenon pou yon joli demwazèl. Mèsi. Sandy, kisa k voye w la menm? Mwen menm so, pandan m te sou plas la, la m t ap fè yon mache, m wè w chita, ou yon ti jan tris. M di a, ban m fè yon rive kote pou m wè sa l ye. M p ap ba w manti, ou wè si se pa Jezi, se Bondye ki voye w. Paske vrèman, m te santi m sèl, epi m te bezwen yon moun pou m pale. Ou se premye moun kòmsi ke m esplike jan de aktivite sa yo. Yon bo ti gason tankou w pa ka nan soufrans konsa pou yon fanm. Men yon sèl fanm ki genyen. Pandan w di se pa yon sèl fi ki genyen an. Mèsi anpil manmi. So, m santi m byen. M santi m konfòtab. Wi, m santi m byen. Ok. Men, silvouplè, ou ka pwomèt mwen? Depi lè m fin kwaze avèk demwazèl la, m pa konnen si m renmen l, si m pa renmen l. Wi, nou te sòti yon fwa, fè ti womans tou sa, nou t ale nan ba tou sa, men m pa santi m alèz. Pou m mete w alèz, m pa fè fanm konfyans. Ou pa fè fanm konfyans. Depi aprè sa mennaj mwen an fin fè m nan, so annik rete konsa disparèt pou jan nou te ap byen viv, jan l te toujou pwomèt mwen kòmsi ke l p ap janm kite m, ke l ap toujou avè m, l ap toujou la pou mwen. Sa di m toujou met nan may mwen, tout zanmi, kòmsi tout mennaj ap fè m menm jan. Se sa k fè m oblije chwazi m pa gen ni zanmi, sa di ni mennaj, m just viv pou kont mwen. So ou di sa, men tout fanm se fanm, tout fanm pa. Sensèman, m toujou tande yo di slogan sa, tout moun se moun, tout moun pa menm. Talè, m pa dakò. Nan jan w ap pale a, ou vle di m kòmsi ke ou diferan de tout lòt medam yo? M pa di sa, m pa di m sensè non. So, m di tout fanm se fanm, tout fanm pa menm. Ok. Èske w se yon moun kòmsi ke m ka fè konfyans? Paske w gentan wè ou ka fè m konfyans ki fè ou esplike m vi prive w. Ok, m konprann. Ok. Èske w ka mete m alèz? Nan kòmsi, nan ki fason ke ou ka ede m? Fason ou vle m ede w la m ap ede w. Pa bliye ke m te di w ke m se yon moun kòmsi ki chaje pwoblèm. Mennaj mwen disparèt, zanmi m disparèt. Èske w wè sa m vle di w la? Pwoblèm baby. So, ou pa gen bay tèt ou pwoblèm. M ka ba w avèk lanmou. Konprann sa m di w la? M ka ba w lanmou. Sa mennaj ou pa t konn ba w, m ap ba ou l. Ou pa nan panse avè l ankò. E zanmi w lan, ou di e bon zanmi w, etsetera. So, m ap pi bon zanmi. Ou konprann sa m di w la? Ou pa byen bay tèt ou pwoblèm. Sa k pou di e pa Bondye k voye m sou ou. M raple m talè a m te di si se pa Bondye, se Jezi. Non, Bondye k voye m sou ou tou. Paske m ap m pral konble tout vid ou yo nèt. Sa mennaj ou pa t konn ba w, jan l pa t konn konprann sa m di w la, m pral jere tout. E zanmi w lan tou pa byen bay tèt ou pwoblèm pou sa. E si w vle tou nou ka rive nan yon bagay ki pi lwen de sa, ou mèt fè m konfyans n ap jere tout bagay. Talè, jan w ap pale la, ou fè m santi ke pou mwen, ou prè pou fè tout bagay. Paske san m ale avè w, si san m pa t ale avè w, m pa t ap janm vin, m t ap fè swit la, m pa t ap janm vin chita la pale avè w. Ou serye, depi aprè mennaj mwen fin disparèt la. Ou nan bagay mennaj sa toujou? Bon m gentan lè w ap pale de mennaj, e pa mwen ki di w konsa m pral konble tout vid ou yo? Ok byen. Ou pa fè m konfyans? M fè w konfyans. Ou se premye moun ke m ap fè konfyans. M p ap vyole konfyans ou. Pwomèt mwen sa? Pwomèt. M p ap vyole konfyans ou. Mèsi anpil. E apre de jodi a, nou ou pa nan pale de bagay mennaj avè m ankò. Ke mennaj ou si l dat, zanmi w si l dat. E mwen, m pral mennaj ou, m pral bon zanmi w. Talè, sa se de wòl ki enpòtan. Ou wè m ta plis renmen kòmsi pi bon zanmi m toujou. Pase mennaj la nenpòt kilè w ka kite m. Men lè w bon zanmi m, ou ret kè krab avè m pou tout tan. Men m make sure ke ou pa fè menm jan avèk patnè m nan ki just disparèt la. M p ap sa rezoud. M gen wi, m gen non. Ok. Ou fè m konfyans? Ou prale? Yeah, yo di m sonde jwe kounya. Depi m la fò m fè chalwa. Pòch mwen byen ranpli pou sa. Yeah, yo di m sonde jwe kounya. Depi m la fò m fè chalwa. Pòch mwen byen ranpli pou sa. Yeah, yo di m sonde jwe kounya. Depi m la fò m fè chalwa. Pòch mwen byen ranpli pou sa. M antre nan klèb dominikèn, m wè ayisyèn, fanm yo bèl, gade bouda, gwo manmèl, souke kounya pou mwen wèl, baby vin la pou nou fèl, ban m on chicha, de boutèy, depi mwen la, gen lòbèy, nan VIP a, m ap fè krèy. Depi timoun manman m pou mwen, gouye sou mwen, ban m manyen, aprè pou m al limen w, fè sa w vle, bwè sa w vle. Blan! A gen la patnè? Oh, gad dyaspora, gad dyaspora, yeah! A ka fèt frè. Gad dyaspora. Oh, gad dyaspora nan men nou, gad dyaspora. Yeah! Gad chwa mwen yo, gad chwa mwen yo. Anpil tan papa, nou pa wè. Se depi kilè nou rantre mesye? Hein? Konbyen tan nou la? Bon nou apèn bay gen yon semèn nou vini la menm. Viv, viv, gad dyaspora m yo, gad dyaspora yo, viv! A ka fèt zanmi. Anpil tan men, anpil tan nou pa wè men. Se anpil love, anpil love, anpil love. Anpil tan nou pa wè men. Epi bon, di m non, sa n ap fè nan zòn nan la kounya? Sa n ap fè nan zòn nan la? Nou vini nan baz, n ap gade peyi a men, paske nou gen anpil tan baz nou pa wè zòn nan brother. M ap fè ti mache nan zòn nan men ou konprann. M ap fè ti mache nan zòn nan paske ou konnen dyaspora pa yon jwèt. M jis vini, m bezwen yon zanmi ki pou m makolòt bagay sa yo pou fè ti mache ansanm avè m ou konprann. Yo. M konnen kòman sa ye, man. Depi ou vin kot pa jwèt la la, depi ou vin kot pa jwèt la, on milat la la, men, tout bagay ok, men. Alèz, bro, alèz. Zanmi, e wè, gade, m pa lwen, men. M pa konprann, depi lontan, depi lontan, men, misye, depi lontan, misye, depi lontan, misye toujou ret lwen, men. Sa ki ye, men, men. Peyi a pa menm bon deja tou. Alèz. Peyi a deja pa menm bon deja. Non, monchè, non, monchè, gade, wè, gade, depi ou vin kote m, tout bagay bon, men. Pa bay sa. Wè, gade, wè, depi kote m, nou ye, mesye. Depi m vin kote on milat, paske pa gen, m pa janm fè anyen pou jwèt. Tout sa m ap fè, tout bagay ok. M dakò avè w. Se mwen fè anyen pou jwèt, mesye. Ou konn sa k genyen, mesye? Nou vin la, nou konn kòman, nou konn kòman game lan ye. Alèz. Aranje nou pou n jere game lan. Èske nou konprann? Alèz mon frè. Paske ba yo pa gen jwèt ladan. Pale m non menn kòman sa ye, kòman, pale m de vi a menn, kòman n ap viv menn. Vi w te konn lontan, se pa menm bagay yo. Bagay yo chanje menn. Konplètman. Bagay yo chanje konplètman brother. Bagay yo chanje brother. Bagay yo chanje menn. Bagay yo chanje, pa gen menm vi w te konnen an, se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay. Yon lòt tansyon menn. Ok, ok. Monchè m santi m kontan sa menn, konprann? Paske, bon, sa m ap, paske m panse ke nou kapab gen plis ke 6 an ou 7 an konsa, men depi nou pa wè, pa vre? 7 an, 7 an. 7 an plen. Se sa m panse. Kè m kontan, men. Ou sonje yon mwa de vakans konsa, lè n te soti, lè n te soti la. Alèz, monchè, alèz, alèz. Soti pran ti lanmè, nou bay. Nòmal, monchè, nòmal, nòmal. Jisteman, m la, m ka fè minimòm de yon 3 mwa la. N ap bwè gwòg nou ansanm, sèl vèsyon an. Ooh, sa fè plezi. Jazz, Jazz, kyèt. Nou nan kleng nou menm, nou nan kleng nou. Nou nan kleng nou la. Depi nou la, gade, depi nou la, wè. Tout bagay ok. Mwen met beton an la, m pral vide ti ledi sou nou la. Ou fini, ou fini, ou fini la. Ah, sa nou pral brase la. M santi m kontan, baz, m kontan wè. La men konn sa yo di wi men. E vre baz? Non monchè, m pa t menm bezwen di sa monchè. M pa t menm bezwen di sa. Ban m tou kouto lakay mwen monchè. Oh! Ah monchè, pa fè son milat pa jwèt monchè. E mete mwen pou mwen makè paske yeah Ti jwèt sa mwen ka jwe li yeah Met lajan m devan je li yeah Nan fè plan mwen m son jeni Pa gen anyen k ap ka sove l jou m deplimen l pou m flanbe li. Anvi flanbe l woy Ti fanm sa ban m pwoblèm anvi.